Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Se plezi pou mwen, pou mwen te lakay ou jodi avèk yon lòt pwochèn videyo. Mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. Mèsi a chak grenn moun ki like, ki pataje, ki kòmante tou. Mèsi ak ou menm avèk grenn kòmantè la, grenn like ou a. Sa prete nou byen paske chak fwa YouTube wè nou lage yon videyo, gen anpil like, gen anpil views, gen anpil bon. Lè w abòne tou, se sa nèt paske y ap di travay mwen fè a bon. Mèsi a chak grenn moun. Mèsi, mèsi. Bon, dosye k vin trete la jodi a, se dosye Kadilak e Bedjine. Yo di Kadilak do ansent de fanm yon sèl kou. Kadilak e, bon, m pa konnen si se vre. Bon, la, se sèl Kadilak avèk de medam yo konnen si yo ansent pou Kadilak vrèman vre. Èske nou dakò avè m? Men, Kadilak Bedjine gen hit nan men yo nan moman. Lave lè a e pou de li ye. Ou konprann sa m ap di w lan? Men, sa se yon bèl koup li t ap ye. Men bon, m pa kwè ki pwoblèm y ap gen ladan. Sèl sa, li poko marye tou lè de, y ap chwazi youn pou l marye. Nou dakò avè m? E Kadilak, se yon atis prefere m. Mwen renmen l anpil. Depi lè li te soti mizik. Vwazen an di se vakabon pou m al pouse bwèt. Se mizik sa tèlman vrèman fè m, chak fwa mwen tande l, epi chak fwa tou, depi yon moun ou gen vizyon, y ap pote w byen, paske avèk mizik sa, kote m la jodi a, m pa t ap la, menm lè bon, e pa paske m gen anyen non, paske m pa an Ayiti, m pa Repiblik Dominikèn, paske mwen, rèv mwen se pou m te vwayaje, menm lè m nan yon peyi ki poko gen ase mwayen, ase moman pou m ka reyalize rèv mwen. Men rèv mwen se pou m ka reyalize yo. Se sa k fè m toujou prè pou nenpòt sa aktivite gen pou m kapab ladan l, pou m wè kòman bagay yo ka soti pou mwen paske, eskize m, lè ou leve ou jwenn fanmi an, paran an, ou pa jwenn yon seri de jan, se ou menm ki pou bat avèk tèt ou, pou ka mete yon sousi nan fanmi an pou sa ka vini dèyè yo, paske se sa ki te la devan yo, te fè sa pou nou, te fè sa jounen jodi a. Menm lè, bon, pa gen moun ki pa travay avè moun, chak moun te ka travay, te ka rete nan peyi pou travay. Men malerezman, sa pa t mache jan nou te panse l la. Men mèsi a chak grenn moun ki ban mwen yon grenn abòne, yon grenn like. Mèsi, ke Bondye pwoteje nou. M ap toujou travay pou nou, toujou pote bèl konsèy pou nou. Dakò.